N ap di tout moun bonjou, bonswa k ap swiv Zafè Bizoton, kòman nou ye? E nou konn sa l ye deja. Jodi a dimanch, jan ke nou te pwomèt li a, avèk doktè Noël Mirto, ki se ki la avèk nou. E sa fè nou plezi. Jodi a, m pa pral poze twòp kesyon. E jis se ekspoze k ap fèt sou kesyon enfeksyon vajinal ke nou pral fè pwen sa. E l ap vrèman enpòtan tout moun pran kaye nou, note, paske doktè a gen bagay entèlektyèl li pote pou nou. E nou salye w doktè Mito, kòman w ye? Mèsi dèske w te reponn a lapèl, ou toujou prezan. E se toujou yon plezi nan Zafè Bizoton pou nou resevwa w. Kòman w ye? Mwen anfòm, Harry, nou anfòm, n ap batay. Ou konnen nou pa ka pa reponn prezan piske se travay nou. Ah wè, se klè. Mwen m apresye sa. Mèsi anpil pou prezans ou. E jodi a la, jan nou te di l la, e ou la avèk nou nan yon objektif kote ke ou pral fè fòmasyon pou nou nan sosyete a, nan kominote a, e sa fè nou plezi. E Doktè Mito, mikwo a lan men w, e se ou menm k ap tranche, se ou k ap koupe, se ou k ap rache, m sèlman la, m ap tande w e moun yo gen pou poze w kesyon, mwen menm tou m gen kèk kesyon m poze w tou alafen de emisyon. Oke? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Bon, jodi a, kòm moun yo deja konnen sa, e tout fanatik Zafè Bizoton yo, tout branche yo, sipè branche yo konnen sa deja. Jodi a nou pral pale de enfeksyon vajinal. Kisa enfeksyon vajinal la ye? Se yon pwoblèm ki trè kouran lakay fi. E se youn nan bagay ki fè medam yo al nan konsiltasyon kay jinekològ pi souvan. Se pou enfeksyon vajinal. Men yon enfeksyon vajinal, se jis yon enflamasyon ki genyen nan vajen an, ki koze pa plizyè tip de mikwòb. Mikwòb sa yo, yo kapab swa de bakteri, yo kapab swa de chanpinyon, yo kapab de parazit osi. Lè nou di de bakteri, nou wè anpil bakteri ki kolonize, ki konn nan vajen an, ki kapab antrene sa. Pa egzanp, mwen toujou vle medam yo konnen sa. Nou genyen de sin k ap di nou ke nou genyen yon enfeksyon. Men, gen de sin tou ke w ka genyen, ou ka panse se yon enfeksyon, e poutan, li pa yon enfeksyon. Se sa fè, mwen toujou vle kòmanse jan de prezantasyon sa yo avèk diferan tip de lekore. Nou konnen ekoulman ke fi a genyen an, nou rele l lekore. Men gen de tip de lekore, gen youn ki fizyolojik, gen youn ki enfektyez. Sa ki fizyolojik lan, li pa grate w, li pa gen koulè, li byen, li yon kantite le pli souvan ki pa abondan. Men li vini de kisa? Li vini de deskwamasyon vajen an. Paske menm jan ou wè nou chanje po, lè nou foubi kò nou, nou wè kòmsi nou gen po ki chanje, po nou renouvle, enben se konsa vajen an ye tou. Men lè l ap renouvle konsa, li jis antrene yon pèt, sa nou rele pèt vajinal lan, li pa enfektyez nan ka sa yo. E gen fason pou fè diferans lan antre yo menm. Men, lè nou gen yon enfeksyon, toujou genyen yon ekoulman. Lè sa li menm li enfektyez e li gen de karakteristik ke li gen. Tout o kou de prezantasyon an, n ap ka wè diferans yo. Men, nou toujou di konsa depi gen enfeksyon, genyen twa posibilite. Se swa se bakteri, swa se chanpinyon, swa se parazit. Pou yon moun pa gen enfeksyon vajinal, fòk li gen yon ijyèn ki nòmal. Li genyen de bagay ke li pa dwe fè, paske gen de jès nou fè ki pral fè nou genyen yon enfeksyon. Vajen an li menm, Bondye kreye l avèk yon seri de mikwòb ke nou rele basiy de Doderlein. Basiy de Doderlein yo, yo la pou yo pwoteje vajen an. Se mikwòb yo ye. Men anndan vajen an tou, genyen anpil lòt mikwòb, anviwon 8 mikwòb. Men, Basiy de Doderlein yo, yo a 80% kolonize vajen an. Yo menm kisa yo la pou fè? Yo la pou yo pran glikojèn ki sou kòl la e sou pawa vajinal la, pou yo transfòme glikojèn sa an asid laktik. E se asid laktik sa ki pral pwoteje vajen an. Depi yon jèm patojèn antre nan vajen an, asid laktik la anpeche ke yo miltipliye anndan vajen an, sa fè li defann vajen an pou pa genyen yon enfeksyon. Men gen anpil fi, lè y ap fè twalèt yo, ki konn foure dwèt anndan vajen yo, k ap lave anndan vajen yo, yo tiye bon mikwòb sa yo ki la pou pwoteje vajen an. Kounye a la, yo vin kreye yon dezekilib nan vajen an ki fè ke yo genyen yon enfeksyon. Le pli souvan, se yon vajinoz ke yo pral genyen. Men sa ki pi enpòtan pou nou konnen, se ke nan yon enfeksyon vajinal, nou gen twa antite le pli souvan ke nou rankontre. Men gen kat an reyalite. Twa antite le pli souvan, se lè bakteri, ki se yon fanmi de mikwòb ki apa pa rapò a lòt yo. Nou gen lè chanpinyon, ki pral antrene de mikoz vajinal, e nou genyen de parazit. On moun ta ka di m, èske lòt yo e pa parazit yo ye? Men non, yo gwoupe yo, yo regwoupe yo. Mentenan, kisa ki pral fè yon fi konnen ke li genyen yon enfeksyon vajinal? Premye bagay ki ka fè yon fi santi ke l gen yon enfeksyon vajinal, se ekoulman ke l pral gen an. Sa nou rele lekore a. Li gen de karakteristik ki pral fè l wè ke se yon enfeksyon, ke se pa yon lekore fizyolojik. Pa egzanp, l ap wè l gen koulè, li ka wè l gen odè, gen diferant fason ke li ka prezante. E l ap akonpanye de yon seri de lòt sin. Pa egzanp, moun nan ka gen vajen l ki grate l, li ka fè l mal, lè l ap pipi, li ka gen kanal pipi, lè l ap fè sèks, li gen dwa gen doulè ki fè penetrasyon an pa agreyab. Lè sa, moun nan ap konnen ke li gen yon enfeksyon, li pral lakay yon jinekològ. Men, depi yon jinekològ la pral poze l de kesyon ki pral oryante l pou wè ki tip de enfeksyon ke li ka genyen. Pa egzanp, nou gen de enfeksyon ki di a de jèm, se nan aktivite seksyèl ou pran l. Si pa egzanp, moun nan ta di, dòk, m fèk gen yon ti menaj. M fè bagay avè l de fwa ou twa fwa, m gen yon enfeksyon. M santi bagay la pa menm jan. La, doktè a gentan panse a yon enfeksyon vajinal ki se le pli souvan yon IST, yon enfeksyon seksyèlman transmisib. Konsa tou, li gen dwa, nan tout kesyon ke l ap poze, li jwenn de bagay ki oryante l. Men, sa ki pi enpòtan, se ke se repons moun nan pral bay la ki pral oryante w. E sa m pral di yo la ap pèmèt moun yo byen konprann e y ap wè ki jan bagay la fasil a kapte. Pa egzanp, yon moun ki gen yon enfeksyon bakteryèn, enfeksyon vajinal bakteryèn, li kapab vini, li di li genyen doulè lè l ap fè sèks, li genyen lè l ap pipi kanal li brile l, lè l ap fè sèks li gen doulè, tou sa. La, doktè a pral panse a yon seri de bagay ki pral oryante dyagnostik li e ki pral ede l pou l konprann. Pa egzanp, yon moun ki gen demanjezon, bagay la, li grate m, li grate m, li grate m, la, nou gentan panse a kisa? Nou panse a yon kandidoz. Se pa ni bakteri, se pa ni parazit, men yon chanpinyon. E se youn nan rezon ki fè m pa fè otomedikasyon lòske nou santi genyen yon pwoblèm nan vajen an. Pou ki rezon? Paske gen de medikaman ou pral pran ki pral kache yon seri de sentòm ki pral fè doktè a gen difikilte pou li sène pwoblèm nan. Men, nou genyen tip de enfeksyon mikozik yo. Le pli souvan, se yon mikwòb ke nou rele, yon chanpinyon ke nou rele Candida albicans ki antrene l. Li menm li bay demanjezon, moun nan toujou ap grate, epi li gen brûlure. Pandan ke moun nan grate, li santi l brile l, lè l ap pipi kanal li brile l, e lè l ap fè sèks, li gen difikilte tou, epi l ap wè li bay yon lekore ki fè tankou lèt kaye. Depi ou la konsa, nou gentan konnen ke se yon kandidoz. Li di a yon mikwòb ke nou rele Candida albicans. Nou genyen de sin tou ki ka fè ke nou gentan wè èske se pa sa oubyen se yon lòt bagay. Pa egzanp, yon moun ki vini nan konsiltasyon ki di w konsa, m gen yon dlo m ap bay nan kilòt mwen, li gri. Li gen ti sant, li kòmsi m ta ka di w se yon pwason ki pouri. La nou gen yon vajinoz bakteryèn. E kisa ki responsab li? Se medam ki renmen foure dwèt anndan vajen yo lè y ap lave yo. Paske se yon dezekilib ki genyen nan flò vajinal la. Menm jan m sot di an, basi de Dodelane yo la pou pwoteje vajen an. Yn fwa ke ou foure men w anndan vajen w, ou foure savon anndan vajen w pou lave l, gen anpil fi ki fè sa lè yo fin gen règ yo pou yo di ke y ap fè netwayaj. Men se yon trè movèz pratik ki fè ke yo pral fè yon vajinoz bakteryèn aprè. Ou di mwens yon moun ki fin fè yon trètman antibyotik. Pa egzanp, w al lakay yon medsen, li preskri w dè antibyotik, ou ka wè ou vin genyen ti pwoblèm sa, ou tounen kote l, l ap gentan konprann se yon dezekilib ke w genyen nan flò vajinal la. Men le pli souvan, li di a moun k ap itilize antibyotik san ke se pa medsen ki preskri yo. Mentnan, nou genyen lè parazit. Nou gen youn nan parazit yo ki trè frekan, ki se Trichomonas vaginalis. Li menm, lòske moun nan genyen, le pli souvan, moun sa ap genyen de pèt ki vèdat. Sa di, ekoulman li genyen an li vèt. Li kapab menm fè kim, sa nou rele spume.